Bonjou, bonswa a tout konpatriyòt nou yo k ap viv patou ya e nan mond lan. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la Ewo Yahoo Magazine ki la pou l enfòme w de tout aktyalite k ap pase nan mond lan. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi samdi 25 septanm 2021 an. Ensekirite pa janm sispann vale teren nan peyi Dayiti, kote soti jedi pou rive jodi samdi a anviwon 8 moun kidnape. Gwo ensidan rive nan lakou Okap kote yon dife eklate anba yon ponp gaz, plis pase 182 moto 2 wou boule, yon moto 3 wou, yon machin, bilan 0 mò. Avan nou ale pi lwen, men fason w ka ede nou grandi avèk fanmi sa. Se lè ou abòne, pataje, kòmante, like. Lè w fè sa, ou fè ti kè nou kontan anpil. Ann ale, men kijan ou kapab abòne avèk fanmi sa. Mèsi ak pasyans ou ak fidelite w. Jan nou sot wè nan kòmansman videyo a, ensekirite pa janm sispann vale teren nan peyi Dayiti. N ap wè se bandi yo ki la pou mete lwa e lè yo mete lwa a, lè yo di l ou wè li aplike. Lè yo di yo repliye, yo repliye. Lè yo di y ap atake, yo atake. Sa vin rann ke ensekirite a ap frape pèp la de jou an jou, se pèp la ki ap viktim chak jou. Soti jedi pou rive jodi samdi a, gen anviwon 8 moun ki kidnape. Mezanmi kote peyi sa prale? Kote peyi sa vle rive? De jou an jou peyi a vin pi mal. Peyi a vin pi mal, w ap wè leta kwaze de bra l l ap gade pèp la. Kòm Preval te di, gade m nan je, m ap gade w nan je. Se sa leta ap fè kounya. Kote premye minis Ariel Henry? Kote minis enteryè a? Kote chèf lapolis la ki se Léon Charles? Lè gen manifestasyon, lapolis prezan pou krake militan politik, pou ba yo kout baton. Men, lè pou yo bay pèp la sèvis, yo di pa gen ase mwayen pou yo pwoteje pèp la. Kote klas mwayèn nan? Kote klas boujwa a ki la k ap envesti de jou an jou pou yo rann bandi yo vin pi fò, ki mete lavi pitit malere malerèz an danje? Pa bliye klas boujwa a li menm yo gen lajan y ap envesti, yo pa mache a pye, machin yo blende. Se rezon sa ki fè ensekirite ya bon pou yo paske lè sa yo fè tout bagay biznis yo ap mache alèz. Mezanmi kilè pèp ayisyen ap rale yon souf anba abolotcho sa yo kap souse san pèp la. Mezanmi moun yo endinye. Sou Bravena moun yo tap revandike, moun yo tap boule kawotchou, nou panse pi devan ou pral wè sa nan yon videyo. Mezanmi bagay yo pa bon, peyi a de jou an jou, bagay yo ap vin pi mal, pa gen yen yon bon nouvèl de peyi nou ki rele Ayiti. Gen yon dyaspora ki soti Etazini k al wè fanmi l, yo kidnape l. Mezanmi ki sa nou vle fè avèk peyi Dayiti? Èske nou vle pou konfrè nou, konpatriyòt nou, frè nou, san nou toujou ap pran imilyasyon? E 4 jèn ki kite peyi a, ki gen metye yo nan men yo, gen agwonòm, gen anpil doktè ki chwazi abandone peyi a. Pa gen lòt rezon, se ensekirite, pa gen stabilite politik. Kisa nou vle fè ak peyi a? Èske chanjman n ap preche nan bouch la nou vle l aplike l vre? Èske se pa yon chanjman n ap preche sou papye? Èske nou vle mete l sou tab la? N ap wè de jou an jou gen politisyen k ap pwomèt pèp la, men nou konnen abolotcho sa yo, yo gen 2 diskou. Diskou yo, se lè y ap fè kanpay, depi yo fin prezidan, diskou yo vire. Nan ka sa a, èske pèp la pa ta dwe pran responsablite l? La n ap tann li nan yon kòmantè. Pa bliye gade kote w ap met pye w, si w pa bezwen pa sòti. Ann al swiv avè m Videyo kote moun yo t ap eksprime mekontantman yo nan lari Bravèna. O nivo Bwa Vèna, bò Enstiti Fransè. Se pwotestasyon ki genyen, moun zòn yo k ap pwoteste swit avèk yon zak kidnapin ki fèk fèt la nan ri Woben. Se Bwa Vèna nan ri Woben, kote yo ta arive kidnape yon jenòm ki rele Sebastien Sainvil. E nan moman la n ap pale la, e misye nan men ravisè la. E moun zòn yo fè konnen tout tan ke yo pa jwenn liberasyon Sebastien Sainvil, e zòn Bwa Vèna l ap ret bloke jiska nouvèl òd. Se konsa sa ye nan Bwa Vèna pou moman n ap pale la, vandredi 24 septanm. E kilè l ye la? Nou panse ke li deja. E kilè, Jean Baptiste? Jean Baptiste, kilè l ye la? Kilè l ye la, Jean Baptiste? Kilè l ye la? Bon, la. Jan ke n ap di w la, nou nan Bwa Vèna, se konsa, e li 10 è 19, e vandredi 24 septanm lan. Kote nan Bwa Vèna e gen yon gwo mouvman de pwotestasyon k ap fèt la, kote moun zòn yo ap revandike, kote yo ta ap mande liberasyon Sebastien Sainvil ke yo fèk kidnape nan Bwa Vèna, espesyalman nan ri Woben. Exode News toujou la pou l pote bon jan enfòmasyon pou nou. Jan ke n di la, se konsa sa ye nan Bwa Vèna. Exode News. Mezanmi se jan nou sot tande a. Bagay yo pyeje, bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Ensekirite se manje prefere pèp la. Kòm nan dènye, nan lèt demisyon Daniel Foot la, li te di Joe Biden, mouche leta gen bòn relasyon ansanm avèk Konpè bandi. Vomye mouche leta rele konpè bandi pou l di libere pòv malere yo pou nou souple. Se sa nou lanse fè mesaj la pase bay mouche leta. N ap kite enfòmasyon sa n ap antre nan ensidan ki rive Okap la. Mezanmi bagay yo dejenere nan vil Okap. Anpil moto boule. Bagay yo konplike. Yo mete moto pil sou pil anba yon ti ponp gaz ki pwovoke yon gwo dife ki koz plis pase 182 moto boule yon machin men Dye swa louwe pa gen mò. Ann swiv ansanm avè m. Gade moto! Mesye, gade moto machin nou mesye! Kaka mesye! Ya, gazri 9 la pran dife, gazri 9 la pran dife. Gazri 9 la ki pran dife la apèn la. E ri 9 A, ri 9 A. Ri 9 A ki pran dife la. Ri 9 A. Anpil moto, anpil machin, ok. Machin, machin. Ee, pwoblèm. Pa gen moun ki mouri. Mezanmi se jan nou sot wè nan video a. Bagay yo pa fin twò bon pou babo lakay. Men kisa nou fè nap peye menm ki fè tout tan se move nouvèl tout vye bagay yo se pou nou. Mezanmi mwen kite nou la ke Bondye pwoteje nou kel gade nou ou menm kap viv nan peyi dayiti e si wap kondi pa bwè si wap bwè pa kondi. Tchaww.